Bonswa, cheri. Vòlè, fucking vòlè sa. Ou fè vòlè konsa malandren. N ap mache vòlè afè a moun. Non cheri, fò pa aji konsa, bon. Fò m pa aji konsa. Fò m pa aji konsa. On valiz gen tout pyès mwen ladan l, m ap sot lekòl ou pran zam ou. Mwen menm ki rale. Mwen menm ki rale zam sou m pran valiz ou nan men w. Epi kote m fè jwenn valiz la? E tou m pote l ba ou. M pa konnen, m pa konnen. Bann vòlè ki fè figi a mesye malandren. Ou sa pa fout di yo, bann vòlè ke nou ye. Asasen. On payas la? On payas la? Mezanmi, m ap pran lanmwe, m ap pran lanmwe pou, m ap pran lanmwe, tande. M ap pran lanmwe. Kisa, kisa w ap di m nan payas? Kisa? On dezyèm vòlè ankò. Ban m di w yon bagay. Kisa? Kisa? Ou wè nèg la pran valiz la li pote l ba ou. Se konsa w reyaji. Se konsa w reyaji. Pandan se tan, ki vòlè ki ta pral pran yon valiz? Men la m te kanpe, men la m te kanpe, m ap swiv tout senaryo. Sa w fè la menm? Sa w fè la menm? A monchè, non monchè, bon konnen m pa konn lanmou nan katye a la monchè, oh. Kisa m ap fè w mèt la? Ou pa dwa fri timoun yo la mèt, w ap bagay menn. Yo, antouka ban m valiz la tande papa, m ale lèt tande papa. Ou pa janm fè kaka sa ankò tande frè m. Se zam nou gen nan men m ka, ok tande papa. Shit! Shit kisa? Shit kisa? Ki kou m fè w pèdi? Pa aji avè w la, ou ka vin kanmenm. Manti monchè, bon konnen m ka fè tèt ou la w pale. Bon konnen mwen chèf, e mwen ki chèf la monchè w ap pale kaka. Shit kaka, shit man. La kote m al wè ti pitit la la. Hey demwazèl. Kounya pou yon vòlè te pran yon valiz nan men w, li te tounen pote ba w. Nèg la riske vin, vòlè a te ka menm tire l. L al pran valiz la pote ba w. Epi se konsa w pale avè l. Se konsa w reyaji, se konsa w wè ou ka reponn li. San konsyans ke w ye. An kòmsi vòlè ki fasil konsa pou yo te fin vòlè yon bagay nan men w epi pou yo te pran l pote tounen, pou yo te pran l pote tounen mwen. Wè sa, yon sèl bagay m te ka di w, wè si m te nan plas ou, m t ap tounen al fè nèg la eskiz. Bann san konsyans ke w ye. Ban m di w, e pa fòt mwen, si se ou ki te nan plas mwen, ou t ap aji konsa. Paske m ap sot lekòl, m gen plizyè pyès mwen nan valiz la. Epitou m gon lajan nan valiz la. Imajine w moun nan vini, li rale zam sou ou, li pran valiz ou, epitou m pa t menm wè moun nan. An aprè m wè l parèt sou mwen. M te panse se li menm ki pran valiz la, e pa fòt mwen. Bon, wi m ka konprann sa. M te sou emosyon. Wi m ka konprann, men si vòlè a, si yon moun vòlè a fò li p ap tounen pote l ba ou, li konnen gen konsekans. Sa vle di, ou pa gen dwa aji. Ou pa gen dwa aji konsa, menm si w te sou lènè, menm si w te sou emosyon, nenpòt bagay, ou pa t sipoze aji konsa. Antouka, mwen, konsèy m te ka ba w, al fè nèg la eskiz, paske la pwochèn fwa, l ap kite yon bagay pi mal. Men la m wè l t ap fè wi. Mèsi. Bonswa. Eskize pou fason m te reyaji an. M te sou emosyon. M pa t konn ki moun ki te rale zam sou mwen ki te pran valiz mwen. te ka fè m te aji mal avè w. Men pandan m t ap ale a, te gen yon moun ki t ap swiv aksyon an. Epi li te vin di m ke se pa ou menm ki te pran valiz la. M pa konnen si w ap padone m pou sa m fè a, pou fason m te aji a. Kenn bagay. So, se kisa k pase? Se mwen ki la nan katye a la, gwoup zanmi mwen nan katye a la, n ap viv ansanm. Mwen poukisa m te fè l? Patnè sa ki fou yo la, pandan m ap vini mwen wè aksyon an tou, e m rekonèt li tou, e yo ban anpil respè. Yo ban m anpil respè anndan geto a, ou konprann? M byen si se lekòl ou soti, nan inivèsite ou soti anba, paske m konn w ap pase la deja. M wè l pa di fè, m wè reyaksyon misye, jan m wè misye ap reyaji sou ou, epi mwen menm m parèt sou li, m mande l valiz la. M mande l valiz la, l remèt mwen valiz la, li pwomèt mwen l ap tire l. Li pwomèt mwen l ap tire l. M pran valiz la m pote ba w, ou menm ou gentan ap monte sou mwen, ou gentan ap bagay. Just rete nan may mwen, m ret cool. M te jis santi m vrèman mal koz m gen pyès mwen nan valiz la epi m gen yon kòb m gen pou m remèt e tout sa yo t ap ban m pwoblèm. Se sa fè m te aji mal konsa. Men, si w te nan plas mwen, ou te ka fè sa tou. M pa gen moun nan kè m. So, moun ki gen, moun m gen nan kè m la, Se patnè a, patnè nan zòn nan ki Fouzo a, paske se li k fè w ka pale lèd ansanm avè m, ki ka di m vòlè. E plis tou, li gentan mete m anfas li ke l gen pou tire m. Ok, men, mes excuses. M pa konnen. Se kisa m te ka di w? E pa kite m te ka di w gwo san, kòlè fè w fè nenpòt bagay e di nenpòt bagay tou. Pa kite sa w kote w ale, fò w konnen tou lè yon moun ap rann w sèvis tou, fò w imajine tou moun nan riske vi l pou rann w sèvis. Sèl sa m te ka di w, m pa gen nan kè m. M gen sè tou. M gen sè. E se yon bagay ki te pi grav, misye te fè m t ap tou tire l la. So, pa gen pwoblèm. Mèsi dèske w padone m. Pa gen pwoblèm.